Pandan nou pral gade 5 peyi sa yo ki te fè bèl jès avèk popilasyon an, an menm tan nou pa ka bliye Kovid 19. Kowonaviris la mezanmi li pa yon jwèt. Kote ke li antre nan ane 2020 sa li depoze dwèt li pou nou pa janm bliye syèk sa. Kote ke anpil prezidan te chwazi siyen yon dekrè pou tout moun sa yo ki rete lakay yo ka jwenn yon salè minimòm pou yo fonksyone. Plizyè peyi te vin dakò. Epi anpil fanmi vin kontan. E an menm tan pa bliye tou ke premye peyi a ki se Etazini. Kote ki te chwazi bay 1200 dola. Mezanmi! N ap pran dezyèm peyi a pa bliye ki se Kanada, kote ki te chwazi bay 2000 dola. E pou twazyèm peyi a mezanmi, pa bliye ki se kay balon dò. Youn ladan yo ki se Messi, pa bliye ki se Ajantin, kote ki te chwazi bay 10,000 peso. Bèl jès! Antouka pou katriyèm peyi a ki se Chili, kote ki te chwazi bay 50,000 peso. M pa konnen si gen Ayisyen ki jwenn li, donk m konnen li apwouve. Bon, pou senkyèm peyi a nou menm n ap avanse ki se Brezil, kote ki te chwazi bay pèp la pa la li menm 600 reyal. Kote ke pou tout moun sa yo ki rete lakay yo a te ka fonksyone alèz. Men lè difisil pou apwouve. E sizyèm peyi a, pa bliye tòk sa bay 3000 goud. Bat bravo pou li. Pèp ayisyen kowonaviris la li pa yon jwèt mezanmi. Pa bliye lave men nou byen ak savon epi pase alkòl li danje. Nou tande! Se pa bwè babankou 51 ki solisyon an non. Pa bliye like e pataje ti videyo a pou plis zanmi w ka wè l. Yon gran mèsi a chak grenn moun ki gade ti videyo sa.